Jak chapit 4. Kijan fè gen goumen ak kont nan mitan nou konsa? Kote sa sòti? Sa sòti nan move lanvi k ap goumen nan kò nou. Nou anvi yon bann bagay, men nou pa ka jwenn yo. Lè konsa, nou pare pou nou touye moun. Nou anvi sa ki pa pou nou, men nou pa ka jwenn yo. Lè konsa, se fè kont, se goumen. Si nou pa jwenn sa nou bezwen an, se paske nou pa mande Bondye. Menm lè nou mande, nou pa resevwa anyen, paske nou mande mal. Nou mande bagay ki pou satisfè pwòp dezi pa nou sèlman. Ala moun pa gen konfyans nan Bondye! Èske nou pa konnen lè nou zanmi lemonn, se lènmi Bondye nou ye? Moun ki vle zanmi lemonn, li vin lènmi Bondye. Pa konprann se pou anyen yo ekri pawòl sa a nan liv la. Bondye sitèlman renmen Lespri li mete nan nou an, li fè jalouzi pou li. Men li fè nou yon pi gwo favè ankò. Jan sa ekri nan liv la: Bondye pran pozisyon kont moun ki gen lògèy yo, men moun ki soumèt devan li, li ba yo favè li. Se poutèt sa, desann nou devan Bondye, men pran pozisyon kont Satan, l a kouri kite nou. Pwoche bò kote Bondye, Bondye va pwoche bò kote nou tou. Nou menm k ap fè peche, lave men nou, netwaye kè nou, nou menm k ap woule de bò. Se pou nou gen lapenn nan kè nou, kriye, plenn sò nou. Pase pou nou ri, pito nou kriye. Pase pou nou kontan, pito nou nan lapenn. Desann nou devan Bondye, Bondye va leve nou. Frè m yo, piga nou yonn pale lòt mal. Moun ki pale yon frè l mal, osinon ki jije frè li, se lalwa li pale mal, se lalwa li jije. Si w ap jije lalwa, ou pa yon moun k ap obsève lalwa, men ou pran pòz jij ou sou li. Se Bondye ki fè lalwa. Se li menm tou ki sèl jij. Li gen pouvwa sove moun, li gen pouvwa kite yo pèdi. Men ou menm k ap jije frè parèy ou, ki moun ou konprann ou ye? Kounye a, se ak nou m ap pale, nou menm k ap di, jodi a osinon denmen, n a pral nan tèl vil. Rive la, n a pase yon lanne, n a fè kòmès ak anpil benefis. Nou pa menm konnen sa lavi nou va ye denmen. Lavi nou tankou yon nyaj. Li parèt pou yon ti tan, apre sa li disparèt. Okontrè, men sa pou nou te di: Si Bondye vle n a wè denmen, n a fè sa osinon sa. Men koulye a, nan grandizè nou, se vante n ap vante tèt nou. Se yon move bagay pou moun vante tèt yo konsa. Se poutèt sa, moun ki pa fè byen li konnen li gen pou l fè a, li fè peche.